Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? So, m espere nou anfòm. Gras a Dye m konnen nou anfòm fanatik. M ap mande nou, si tout fwa ke nou potko abòne a chanèl la, m ap mande nou al fè sa kounya, li vrèman enpòtan, chak lè nou lage yon videyo pou pa rate yo. Mwen te bay yon premyè resèt pou vizaj nou timoun, trè byento m gen pou m vini a dezyèm resèt la pou nou. So, abòne a chanèl la pou ka pa rate videyo nou lage yo, pou ka toujou jwenn videyo chak tan nou lage yon videyo. Jodi a m pote yon lòt resèt pou nou timoun, pou cheve nou timoun. Nou konnen sa enpòtan anpil, nou konnen fi renmen cheve. Ok, mwen malgre m pa renmen pa m yo, m toujou ap koupe yo, men li vrèman enpòtan timoun pou nou fè sa. Ok, se kisa m pral montre nou timoun, m pa pral fè anpil pale anpil, nou konnen sa deja. Se kisa m pral fè timoun la, nou kapab remake m gon po bò kote m lan. Mwen gen yon zonyon, ok. Mwen gen yon kouto. Mwen gen yon po ki gen dlo ladan. Timoun, se dlo ki nan po a. Nou kapab wè kisa sa ye ki nan asyèt la. Sa se diri ki ladan. Sa e diri ki ladan. Ok, timoun, kisa nou pral fè, timoun? Men ni timoun, sa se yon pwalon. Ok, ou kapab, m pa konnen, ou kapab di kastwòl, jan w vle a, sa w genyen an, so ou kapab fè l ladan l, timoun. Ok, kisa nou pral fè, timoun? Tout moun konnen zonyon, tout sa m gen devan m yo la, tout moun konnen yo trè byen, tout sa yo, ok, asyèt, po, kouto, tout, eksetera, nou konnen. Timoun, zonyon sa vrèman bon, timoun. M plis konseye nou achte sa pito, paske sa vrèman bon, li bon anpil, timoun, ke nou achte zonyon blanch lan. So, e pa yon bagay ki pral koute nou anpil kòb, ok, so, nou kapab, ou ka achte yon grenn, achte yon grenn. Ou kapab achte de, ou achte de. Ok? Achte sa ou kapab. Timoun, kisa nou pral fè? Ok. Zonyon mwen menm, kòm m gentan gen pa mwen la deja, ok, sa nou kapab wè sa gon dlo ladan l, ok? Se tretman, se li m fè, ok? So m gen l deja, m pral montre nou kòman nou kapab prepare l. Ok timoun, kisa n ap fè? Zonyon an, n ap jis, ok, n ap jis kale l nòmalman, ok, n ap jis kale l. Mwen m genyen l deja, m pa bezwen refè l, ok? M ap montre nou kòman pou nou fè sa. N ap kale zonyon an timoun. Nou fin kale zonyon an, n ap rache li nòmalman. N ap jis rache zonyon an tikal, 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 ok? Epi, sa se diri a, timoun. Ok, sa se diri a. Men ni, sa e diri a, timoun. Kisa w pral fè, timoun? N ap vide yon ti dlo ladan l tou piti. Ok? W ap kapab, e pa kòmsi ou pral plen dlo bagay, non. W ap vide yon ti kras dlo ladan l tou piti. Ou bay li timoun, ok? Ou bay li. E pa pou nou fè manje, non, timoun. E pa pou nou fè manje, ok? Men ni timoun. Tout sa, ou pa bezwen met tout sa. Tout sa ou mete nan asyèt la, nou pa bezwen mete. Se jis pou montre nou, timoun, kòman nou kapab prepare sa. Kisa w pral fè? Ok, w ap ajoute yon ti dlo tou piti ladan l, timoun, w ap ajoute yon ti dlo. Deja m te di nou, fòk nou rache zonyon an, n ap rache l tikal tikal, ok? Nou rache tikal tikal, epi n ap ajoute yon ti dlo tou piti nan diri a, timoun. Epi kisa n ap fè, timoun? N ap pran pwalon an, timoun. M pa konnen, kastwòl oubyen pwalon. N ap pran, n ap vide diri a ladan l, ok? N ap vide diri a ladan li, nan kastwòl la, timoun. Epi zonyon an nou te rache a, n ap pran l, n ap vide l nan kastwòl la. Ok? Gade videyo a byen, timoun, pou nou wè kisa m ap fè a. Ok? Pran san nou pou nou gade tout sa m ap di nou yo la. Ok? Pou nou pran san nou gade videyo a. Kite videyo a, pa avanse l, ok? Pou kapab wè tout sa m ap ba w yo, ok? So, mwen menm, mwen genyen l deja, ok? M genyen li deja, se li m itilize, m vide l nan po a. Ou kapab mete l nan sa w vle, bokal, po, jis mete l nan yon bagay ki ka konsève. Ok, timoun. W ap pran diri a, w ap mete li nan kastwòl la. Ok, w ap mete li nan kastwòl la. W ap ajoute yon ti dlo ladan l tou piti, ok? Kisa w pral fè kounye a? Lè ke w fin rache zonyon, lè ou vide yon ti dlo nan diri an, kounye a w ap mete l nan kaswòl la timoun, w ap mete l sou dife, ok? W ap kite l bouyi nòmalman, w ap wè l ap fè kim, ok, etc. N ap mete li nan kaswòl la. Kisa nou pral fè lè li fin bouyi timoun? Ok. Lè li fin bouyi timoun, n ap bezwen yon paswa, ok, kòm m pa gen l devan mwen la, nou tout konn kisa ki paswa. N ap bezwen yon paswa timoun, n ap koule l, ok, n ap koule li. Lè nou fin koule l timoun, nou kapab vide li nan yon bokal oubyen yon po jan m di nou an. Mwen menm m vide pa mwen an nan yon po. M vide l nan yon po. Ok, sa k fè m vide l nan po se pou lè kòmsi m ap, pou m ka flite l nan cheve mwen timoun, ok. E sa k fè mwen met pa m nan nan yon po, ou menm ou kapab met pa w la nan bokal oubyen lè w ap bay cheve w, ok, ou kapab mete li nan tras tèt ou, ou kapab mete l timoun, jan m di nou an, se yon bagay ki fasil timoun, se pa yon bagay ki difisil, yon bagay ki fasil, li vrèman bon timoun, tretman sa vrèman bon, malgre mwen m di w ap koupe cheve yo, bon, men yo gen t ap tounen ankò timoun, ok, li vrèman bon timoun, zonyon sa timoun m di nou, achte l pito, paske li pi bon ke lòt la, lòt zonyon blanch lan, sa pi bon timoun, sa vrèman bon, vo mye ke nou achte l, ke nou achte lòt la, ok. Se pa yon bagay kòmsi, e pa yon bagay ki santi timoun. Kòman pou jan m ka di l? Se pa yon bagay ki santi kòmsi ou pral mete l nan tèt ou gen dwòl sant, non. Li, wè m mete l la, li vrèman santi bon, li pa kòmsi yon bagay ki, ou pa lè w fin mete l, ou pa ka pran sant li nan cheve w. Non, li vrèman bon timoun. Se jan m di nou an. Se pa anpil bagay timoun. Ok? W ap jis gade videyo a nòmalman. Pran san w pou gade videyo a. Ok? Pou fè sa m di w lan. E pa yon bagay kòmsi ou pral fè pil bagay. Nou wè sa m vle di nou an timoun. So, si tout fwa ke timoun, nou wè resèt sa pa mache pou nou timoun, se pa pwoblèm. Gen moun li mache pou li, gen pou lòt li pa mache, se konsa l ye timoun. Se menm jan, mwen menm m fè l, li bon, ou menm ou kapab fè l, li pa bon pou ou. Se konsa l ye timoun, ok? Chak moun gen cheve pa yo, chak moun gen kò pa yo, ok? Si tout fwa ke ou fè l, li pa mache pou ou, so m espere l mache pou yon lòt, pou jistan ke m jwenn rezilta ki mache avè w la. Se konsa l ye. Se menm jan premyè videyo m te fè a pou vizaj lan, gen moun ki ekri m, ki di m li mache, gen tou ki ekri m ki di m li pa mache. Se konsa l ye, timoun. Ok, se konsa l ye. Li pa ka mache pou tout moun, non. Li pa ka mache pou tout moun. Ok? Li kapab mache pou mwen, li mache pou ou, li mache pou yon lòt, li pa mache pou yon lòt. Se konsa l ye, timoun. So, m espere nou fè sa, timoun. Pran tan nou. M konnen li vrèman enpòtan, timoun. So, n ap gade videyo a, timoun. Pa avanse videyo a, se yon bagay ki vrèman enpòtan, timoun. Li vrèman bon. Anpil fi ki, dayè ki fi ki pa renmen cheve? Hein, timoun? Si gen yon fi ki pa renmen cheve, kite yon kòmantè anba videyo a. Ok, pou nou di m, èske nou pa renmen cheve, timoun? Di m byen, timoun. Di m ki fi. Hein, timoun? Brèf. Ok, timoun, se te ti videyo sa m te pote pou nou ki vrèman, vrèman enpòtan, timoun. Sa se premye resèt la pou cheve a. Dezyèm resèt la, m ap pote l pou nou. Se menm jan avèk premye videyo pou vizaj lan. Si toutfwa ke ou potko gade l, m konseye w al gade l paske li vrèman enpòtan, timoun, li vrèman enpòtan. Se pa yon bagay ki difisil, se pa anpil bagay ou pral bezwen. Diri, m konnen sa, se pa yon bagay ki difisil. Tout moun kapab jwenn sa, whatever kote w ye a, dlo, ok? Dlo, tout moun kapab jwenn sa, kouto, kastwòl, nou jwenn sa. Sa, bon, m pa konnen. N ap jwenn li, timoun. Li pa difisil. Men, wi, m kwè n ap jwenn li, ok? N ap jwenn li. Te mèt nan mache, nan makèt, ok? Yon grenn ou ka achte, ou achte l. Sa, e tretman ou bezwen fè, e pou li ou achte l. Ok? Ou ka achte yon grenn, ou achte yon grenn. Ou ka achte de, ou achte de. Ou ka achte twa, ou achte twa. E konsa, timoun, paske li. Se te ti zanmi pa w ki te pase pot ti konsèy sa pou ou, timoun. Pa bliye, kite kòmantè pa w la pou di nou kòman. ou fè a tretman an, si sa pa mache pou ou, kite yon kòmantè, si sa mache pou ou, kite yon kòmantè, timoun. Bye, m ap pote yon lòt videyo pou nou ankò. Tchaw.